Bon, next blag. Sa, se yon nèg k antre an Ayiti kòm touris, misye pral vizite fanmi l, bagay sa yo. Men, misye se Okap li prale. Misye ateri Pòtoprens. Misye jwenn yon chofè taksi, misye di chofè a, monchè se Okap mwen prale, konbyen sa ap koute m? Nèg la di, oh, oh, Okap se yon bèl wout wi. Ou nan 400, 500 dola US wi. Misye di, oh, tout kòb sa? Monchè nan goumen, nèg la feel sorry pou li, paske misye di l se yon emergency fund a li genyen. Misye ba l yon brek pou 350 dola. Men, misye pa t gen entansyon peye nèg la menm non. So, misye monte taksi a, nèg la pran wout Okap avè l. Monchè, lè misye prèske rive Okap, misye rekonèt kote l ye, li pa lwen lakay li. Misye di taksi a, fè wout dekoupe sa a, bagay sa gon simityè, pase ladan l. Misye pase nan simityè avè l, taksi a pa konn zòn nan. So, li reziyen l, li fè sa misye di l fè a. Pandan misye ap pase nan zòn simityè a, konn se yon pakèt vye wout, so taksi a fè yon ralanti. Pandan l ralanti a, misye ouvè pòt la, misye kouri sòti. Nèg chofè taksi a fap, li ouvè pòt pa l, li kouri dèyè misye, li gentan plonje l pran misye, li ba misye yon kle kou. Li di, m ap fout kase kou w, visye! Nèg la di, wou, papa ogou, ou te mande m de pou sakrifis, on sèl mwen jwenn, papa ogou, se on sèl la m jwenn. M pa jwenn lòt yo.